tèlman santi m alèz lè m bò kote w, bebe. Gade yon bon ti van. Wi cheri. Cheri, m pa ta swete w gen lòt fanm apre m non bebe. M renmen w twòp. Bon, apiye la cheri. Ban m di w, twonpe cheri, bagay sa yo pa nan tèt mwen bebe. Pou tout mizè w pase pou mwen cheri, ou panse e twonpe m ta pral twonpe w kounya? Men cheri m pa di sa men ou konn kòman gason ye. Ban m di w cheri, ou bliye tout move moman n pase nan lavi nou bebe, yo bat ou. Yo voye rad ou deyò, malgre sa, m te toujou la pou ou. Panse kounya pandan n ap rejwi a la e lè sa m ta pral kite w? Wi cheri, m konprann sa bebe, m konprann sa. Cheri, wè, ou mèt fè m konfyans. M pa gen dwa janm twonpe w nan lavi m cheri. E ou k madanm mwen, e ou k ap toujou ret madanm mwen. Wè bebe. Epi tout. Mon amour. Cheri, kòman w ye? Anfòm. Anfòm cheri? M anfòm cheri. Dat sa m ap tann ou rele m pa janm rele m. Demwazèl, w ap pale ansanm avèk mwen. Ou pa gen dwa pou w poze l kesyon. Kesa? Men kesa? Di l ke, di l kiyès mwen ye non cheri. Cheri w ap pale, e sa kesa? E mennaj mwen ye. An li k mennaj ou kounya, m pa mennaj ou ankò? Talè, mennaj ou demwazèl sa ye? Cheri, èske se mennaj ou? Cheri, pou tout mizè sa yo m pase avè w cheri, tout pwomès sa ou sot ap fè m la cheri. Cheri, pale non cheri. Kisa demwazèl lan ye pou ou? Ou pa di sa m ye pou ou cheri. Ou bebe cheri. Bebe e mennaj mwen wi cheri. Mennaj ou? Ou pa konnen bebe mond la chanje, kounye a e slogan k nan lari a e kwense moun met moun. Fè konesans nou. Oh mwen se Love. M se Rosie.